Timoun, jodi a la, m pral pran Betty nan prank la. Kareman m tande, o wi Betty pa janm pran nan prank, enben jodi a m pral wè si l pa pran nan prank. M prepare yon prank pou li la, m ap sere kamera, li pap wè si kamera la. E m ap prank li. M ap wè sa l ap di paske m toujou tande l ap di konsa, li pap pran nan prank. Pa pale non. Li pral vini, li pral, l ap vin lakay lan la. Li sot rele m nan telefòn kounya, li di m konsa l nan wout, l ap vini. M ap ret tann li la, talè konsa li pral vini paske li di m li prèske rive. M pral prank li la, m pral prank li. M pral di l konsa ke swadizan m tande li fon, li di yon bagay sou mwen. M konnen li pral diskite, li pral di e pa vre paske li pa pale avè moun, li pa di moun anyen. M pral gade pou m wè. Jodi a la m pral prank li menm. Paske m tande l ap di li pa janm pran nan prank. Jodi a m ap gade pou m wè si li pa janm pran nan prank vre. N ap swiv. Rete swiv avè m timoun. M pral sere kamera a pou l pa wè. M pral sere kamera. Sanble l ap vini, m tande pòt la frape. Li genlè l ap vini timoun. M sere kamera a pou l pa wè. Antre non. Ooh Sandra! Sandra. Ou te manke m. Ou te manke m cheri doudou. Ou kwè sa? Sa w gen la? Pa gen anyen. Ou pa t anvi wè m? M pa t anvi wè w? Wi. Sa w te fè pou mwen? M pa ka di m pa t anvi wè w, ou vin wè m kanmenm. M pa ka janm di w pa t anvi wè m. Sa w gen la? M pa gen anyen. Poukisa w mare figi w konsa? M pa konprann ou. Men mwen, ou pa ka rete tout tan non, kòmsi pou avèk yon souri sou lèv ou. Kot mari w, kot mari w? Dèfwa lè w rete fò mwen fache tou, fò mwen Kot mari w? Mari m pa la, l sòti. Sa k regle menm? M la poze. Ou poze. Kòman w fè konsa? M pa konprann reyaksyon w menm. Kòman m ye la menm? M pa konprann reyaksyon w. Kòman sa? M renmen jan w ap aji a. Paske m pa panse w ap akeyi m. Sa k pase w la? Chaje. Ap vin manje machwè. Sa k pase w la menm? M pa konn sa k pase m non. Men kisa w genyen? Pase m wè depi lè m vin la, e pa menm rega w konn abitye ban mwen, sa k pase w? Ou konn sa k pase a deja. Ou pa menm bezwen ap fè m pale anpil ankò, Ebyen cheri, men si ou deja konnen sa k pase a deja. Pale ansanm avè m, pale avèk Betty Sandra. Kòman sa? Sa k pase w? Kisa w genyen? A pa menm manyen m pa ka manyen w ap pouse men. Non, pa manyen m, pa manyen m. Poukisa? Zanmi alèkile sa yo trèt yo ye. Zanmi alèkile sa yo mwen m pa tolere yo menm paske yo twò trèt. Poukisa w di sa? Poukisa w di sa? Kisa m fè w? Kisa w fè m? Ou pa konn sa w fè m? Men kisa m fè w? Si m fè w yon bagay, di mwen. Ou pa fè m anyen epi depi w vin la w ap pale avè m ou wè m ap ba w bo a, ou pa sou men w. Men, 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 e pa konsa de zanmi viv. Si m fè w yon bagay, w ap di m men sa m fè w? Anba tout solèy cho sa l ap sot lakay mwen la. Kòmsi se konsa w akeyi m lakay w a la, m pa renmen jès la menm non. M pa renmen jès la, pa fè m sa. Ou pa bezwen renmen m, m pa vle w renmen m tou. M pa renmen jès la. Paske lè w fè yon moun konfyans nan lavi a, moun nan pa dwe trayi konfyans ou lè w di w fè yon moun konfyans. M trayi w? Kisa m fè w? E sa k fè pwovèb granmoun yo di a, dlo a te fè pwason konfyans, se dlo a ki kout pwason an. Men kisa m fè w? Pale ansanm avè m. Sa w konnen w di sou mwen, ou pa gen kran machè. Mwen menm si w fè m yon bagay, m ap parèt nan boul figi w pou m di w men sa w fè m nan. Ou pa konn sa w di sou mwen an? Hein? M pa konnen m di anyen sou ou non. Ou pa konnen w di anyen sou mwen? Non, m pa konnen m di anyen sou ou. Ebyen si w pa konnen w di anyen sou mwen, m pa bezwen kontinye pale avè w ankò. Oh oh, ebyen m pral lakay mwen, m pral lakay mwen. Oh, ou pa konnen w di anyen sou mwen? M pa konnen m di anyen sou ou. Dayè ou konnen m pa gen ni de ni twa zanmi isit lan. Se nou de a m gen, eskize m wi, m di m pa gen de zanmi. Se ou menm ansanm avèk sè Mari. E alò, e alò, si m di w yon bagay, e m pa konnen m pale anyen ansanm avèk sè Mari de ou. M pa konnen m pale anyen ak sè Mari de ou. Jan m tande, jan m ap tande, non sèlman mwen menm gen bagay m tande a zòrèy mwen epi gen moun k ap vin di m konsa, yon pawòl m tande yo di, Ou pa konnen Ayisyen toujou ap di? Ou pa konnen Ayisyen toujou ap di? M pa t janm panse sa, m pa t janm kwè nan ou menm jounen jodi a se ou ki ta trayi m, se yon jan de moun konsa w te ye. M sezi, m pa t janm kwè sa. Sandra pale ansanm avèk mwen, mete m alèz. Ou tande sa m di w lan? Mete m alèz. Si m di w yon bagay de ou, di m men sa m di an. E se si ou pa gen anyen ou pral di m la pou m kwè, paske mwen menm m pa di anyen de ou. Nan rèv ou ye? Wi, nan rèv m ye. Èske se nan rèv ou ye? Epi w wè m ap dòmi, kot kabann nan m ap dòmi an la. Bon, chita m chita. Èske se nan rèv ou ye? M pa nan rèv. M pa nan rèv. Sa m ap di se yon reyalite li ye. Non machè, non machè, m pa renmen, m pa renmen sa w ap fè m nan. Yo di m ou di yon bagay sou mwen, e w konn sa w di a sou mwen an. Men poukisa depi yè swa m t ap pale ansanm avèk ou pa t di m sa? M potko konnen, m potko konnen, m potko konnen. Bondye fè w pa touye m, m potko konnen. E jodi maten an la menm m ap aprann sa w di sou mwen an. Men kisa m di de ou? Kisa m di de ou? Kisa m di de ou? Gade yon ti pèp. Men ou pap di m sa m di an? Ou pap di m sa m di an? Ou konn sa w di an. M pa oblije ap repete pou w ap di w sa w di a, sa w pa di ankò. Sa w di a w deja konnen l. Ou konnen sa w di a. Jezi. M se yon moun m pè pwoblèm wi. E vre. M pè pwoblèm. Ou pè pwoblèm w ap mache pale moun mal? Men kisa m di de ou? M ap pale w mal. Ou gen defo? Èske w gen defo? Ou ka fè moun? Lè moun pè pwoblèm, ou rete nan ou menm. Ou rete nan ou menm, ou pa mache ap kòmsi ap lave non moun, ap pale moun mal, ap deglize moun. M vle alèz avè w. M alèz avè w. Di m kisa m di de ou a, di m kisa m di de ou a. Mwen menm ou konn sa w di a, m pa oblije redi l ankò. M p ap repete sa w di a ankò. Paske e pa tout bagay yon moun di. Ou konn kijan de zanmi viv? E pa tout bagay moun ap repete. Soufri. Ou konn kijan de zanmi viv? Si m di w yon bagay de ou, ou di m Betty, men sa w di de mwen an. Mwen menm m ap di w, se pa t konsa m ap di w non, se pa t konsa m te di l. Alò, ou rete, wi, ou di bagay de, ou pran pòz timoun ou, men ou pa timoun e nou de granmoun. Èske timoun ou ye? Jiska prezan m pa di m timoun. Men mwen menm nan mwen menm m konnen sa ke w di a, ou konnen sa w di a. Si w konnen sa w di a, m pa oblije pral nan repete ankò paske gen bagay ki fin pase ou pa oblije al nan repete l ankò. M pa bezwen pral repete bagay sa ankò. Ou wè si w pa di m sa m di a, m ap vire do m, m ap kite lakay ou a. Ou mèt ale. E se si m p ap janm pale ansanm avèk ou ankò. Ebyen wi. La m ap konsidere m gen yon sèl grenn zanmi. Ou wè sè Mari, si m fè l yon bagay li di m men sa m fè l la. Mwen di l m p ap fè l ankò, m pale ansanm avèk li, nou tounen nan nou menm. Men ou menm, ou aji tankou yon timoun piti. Ebyen se Èske se yon timoun piti ou ye? Ebyen se paske, se paske m pa vle nan pale, kòmsi m pa vle nan ipokrit ansanm avè w sa fè m di w konsa. Men ou nan ipokrit ansanm avèk mwen. M pa nan ipokrit avè w paske m di w konsa, paske m pale w de sa ou di avè m. Ou t ap di m konsa men sa m di an. Depi lè m parèt la ou t ap di m Betty men sa ou di. Mwen menm m pa di w men sa m di a, se paske m konnen ou konnen sa ou di a. Men kisa m di? Sa w di a ou konnen. Se ou k di l, se ou k pale, ou konn a kiyès ou pale. Manti ou fè. M pa di anyen de ou. Manti ou fè. Manti ou fè. Bon ou konn a kiyès ou pale. Ou konnen kiyès ou di sa. M pral lakay mwen. M pral lakay mwen. Mèsi tande. Mèsi. M pral lakay mwen. Ou wè si w pa ka di m sa m di a, m pral lakay mwen wi. M pral lakay mwen. Paske mwen menm m pa aji konsa, mwen menm se granmoun mwen ye. Menm ke wotè w wè m ye la se granmoun mwen ye, m gen wi avèk non. Si m te di w yon bagay, m t ap kanpe nan boul figi w mwen di men sa m di an. Paske mwen menm m konnen m pa di anyen mwen menm. M konnen m pa di anyen. Tande, non sèlman e pa tout bagay ou fin di yon moun w ap ka gen kouraj pou kanpe devan l pou di ou te di l tou, epi sa pral depan tou de kòman a m di ansanm avèk moun nan. Ou avèk zam nan men w? Ou avèk zam nan men w? Bon ou pa gen zam nan men w e pa djab ou ye, menm ke m te di w yon bagay de ou, m ap di men sa m di an, e ou se yon lach machè, ou se yon lach. Aprè jodi a ou p ap wè m lakay ou ankò tande, ou p ap frenk wè m lakay ou ankò, ou p ap frenk wè m lakay ou ankò. Timoun! Vini, vini, vini cheri, se t on prank. Se t on prank. M te di m te gen pou m te pran jodi a. Men kamera. Men kote m te kamera? Ki kamera sa? Pa fè m sa, pa fè m sa. Kot kamera? Men kote m te sere l, men ni. Men kamera, men ni. Men kote m te sere kamera. Oh oh! E nan sa w pran m la? E nan sa w pran m la? M pa renmen sa non. Ou gentan fè m fache, ou gentan fè m fache non. M pa dakò bagay sa. W ap di m di, e bagay m pa janm fè non. Sandra! Se bagay m pa janm fè Sandra, ou gentan fè m nève amò la wi. M te di w m te gen pou prank ou. Kòm m tande moun pa janm ka konn prank, eben mwen m te di m te gen pou prank ou jodi a. Eben m prank ou, m pran w. Team Sandra. Fi a gentan fè m fache la wi le pèp. Fi a fè m fache on ne peut plus wi. Ah. Antouka m prank li timoun paske l te di moun pa ka pran nan prank. Ebyen mwen Paske se sa m konnen m pa konnen m di anyen. Se nòmal pou m lite ansanm avèk fi an la m gentan fache pou m mouri. Team Sandra baw baw. Pa bliye ou menm ki te enjoy de ti prank sa. Kite yon kòmantè. Di pwochèn fwa a ki prank ou ta vle nou vini avèl pou ou. Pa bliye bay videyo yon like, abòne avèk chanèl la. Baw! Ou gen lan kòw. Timoun, jodi a la, m pral pran Betty nan prank la. Kareman m tande, o wi Betty pa janm pran nan prank, enben jodi a m pral wè si l pa pran nan prank. M prepare yon prank pou li la, m ap sere kamera, li pap wè si kamera la. Epi m ap prank li. M ap wè sa l ap di paske m toujou tande l ap di konsa, li pap pran nan prank. Pa pale non. Li pral vini, li pral, l ap vin lakay lan la. Li sot rele m nan telefòn kounya, li di m konsa l nan wout, l ap vini. M ap ret tann li la, talè konsa li pral vini paske li di m li prèske rive. M pral prank li la, m pral prank li. M pral di l konsa ke swadizan m tande li fon, li di yon bagay sou mwen. M konnen li pral diskite, li pral di e pa vre paske li pa pale avè moun, li pa di moun anyen. M pral gade pou m wè. Jodi a la m pral prank li menm. Paske m tande l ap di li pa janm pran nan prank. Jodi a m ap gade pou m wè si li pa janm pran nan prank vre. N ap swiv. Rete swiv avè m timoun. M pral sere kamera a pou l pa wè. M pral sere kamera. Sanble l ap vini, m tande pòt la frape. Li genlè l ap vini timoun. M sere kamera a pou l pa wè. Antre non. Ooh Sandra! Sandra. Ou te manke m. Ou te manke m cheri doudou. Ou kwè sa? Sa w gen la? M pa gen anyen. Ou pa t anvi wè m? M pa t anvi wè w? Wi. Sa w te fè pou mwen? M pa ka di m pa t anvi wè w, ou vin wè m kanmenm. M pa ka janm di w pa t anvi wè m. Sa w gen la? M pa gen anyen. Poukisa w mare figi w konsa? M pa konprann ou. Enben, ou pa ka rete tout tan non, kòmsi pou avèk yon souri sou lèv ou. Kot mari w, kot mari w? Dèfwa lè w rete fò m wè fache tou, fò m wè. Kot mari w? Mari m pa la, l sòti. Sa k regle menm? M nan poze. Ou poze. Kòman w fè konsa? M pa konprann reyaksyon w menm. Kòman m ye la menm? M pa konprann reyaksyon w. Kòman sa? M renmen jan w ap aji a. Paske se pa konsa w konn akeyi m. Sa k pase w la? Chaje. Ap vin manje machwè. Sa k pase w la menm? M pa konn sa k pase m nan. Men kisa w genyen? Paske m wè depi lè m vin la, e pa menm rega w konn abitye ban mwen, sa k pase w? Ou konn sa k pase a deja. Ou pa menm bezwen vin fè m pale anpil ankò, men si ou deja konnen sa k pase a deja. Pale ansanm avè m, pale avèk Betty Sandra. Kòman sa? Sa k pase w? Kisa w genyen? A pa menm manyen m pa ka manyen w w ap pouse men. Non, pa manyen m, pa manyen m. Poukisa? Zanmi alèkile sa yo trèt yo ye. Zanmi alèkile sa yo mwen m pa tolere yo menm paske yo twò trèt. Poukisa w di sa? Poukisa w di sa? Kisa m fè w? Kisa w fè m? Ou pa konn sa w fè m? Men kisa m fè w? Si m fè w yon bagay, di mwen. Ou pa fè m anyen epi depi w vin la w ap pale avè m ou wè m ap ba w bo a, ou pa sou men w. Men, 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 e pa konsa de zanmi viv. Si m fè w yon bagay, w ap di m men sa m fè w? Anba tout solèy cho sa l ap sot lakay mwen la. Kòmsi se konsa w akeyi m lakay w a la, m pa renmen jès la menm non. M pa renmen jès la, pa fè m sa. Ou pa bezwen renmen m, m pa vle w renmen m tou. M pa renmen jès la. Paske lè w fè yon moun konfyans nan lavi a, moun nan pa dwe trayi konfyans ou lè w di w fè yon moun konfyans. M trayi w? Kisa m fè w? E sa k fè pwovèb granmoun yo di a, dlo a te fè pwason konfyans, se dlo a ki kout pwason an. Men kisa m fè w? Pale ansanm avè m. Ou pa gen kran. Ou pa gen kran machè. Mwen menm si w fè m yon bagay, m ap parèt nan boul figi w pou m di w men sa w fè m nan. Ou pa konn sa w di sou mwen an? Hein? M pa konnen m di anyen sou ou non. Ou pa konnen w di anyen sou mwen? Non, m pa konnen m di anyen sou ou. Ebyen si w pa konnen w di anyen sou mwen, m pa bezwen kontinye pale avè w ankò. Oh oh, ebyen m pral lakay mwen, m pral lakay mwen. Oh, ou pa konnen w di anyen sou mwen? M pa konnen m di anyen sou ou. Dayè ou konnen m pa gen ni de ni twa zanmi isit lan. Se nou de a m gen, eskize m wi, m di m pa gen de zanmi. Se ou menm ansanm avèk sè Mari. E alò, e alò, si m di w yon bagay, e m pa konnen m pale anyen ansanm avèk sè Mari de ou. M pa konnen m pale anyen ak sè Mari de ou. Jan m tande, jan m ap tande, non sèlman mwen menm gen bagay m tande a zòrèy mwen epi gen moun k ap vin di m konsa, yon pawòl m tande yo di, yo tande w ap di sou mwen. Ou pa konnen Ayisyen toujou ap di? M pa t janm panse sa, m pa t janm kwè nan ou menm jounen jodi a se ou k ta trayi m, se yon jan de moun konsa w te ye. M sezi, m pa t janm kwè sa. Sandra pale ansanm avèk mwen, mete m alèz. Ou tande sa m di w lan? Mete m alèz. Si m di w yon bagay de ou, di m men sa m di an. E se si ou pa gen anyen w pral di m la pou m kwè, paske mwen menm m pa di anyen de ou. Nan rèv ou ye? Wi, nan rèv m ye. Èske se nan rèv ou ye? Ebyen m ap dòmi, kot kabann nan m ap dòmi an la. Bon, chita m chita. Èske se nan rèv ou ye? M pa nan rèv. M pa nan rèv. Sa m ap di se yon reyalite li ye. Non machè, non machè, m pa renmen. M pa renmen sa w ap fè m nan. Yo di m ou di yon bagay sou mwen, e w konn sa w di a sou mwen an. Men poukisa depi yè swa m t ap pale ansanm avèk ou ou pa t di m sa? M potko konnen, m potko konnen, m potko konnen. Bondye fè w pa touye m, pa vre? M potko konnen. E jodi maten an la menm m ap aprann sa w di sou mwen an. Men kisa m di de ou? Kisa m di de ou? Kisa m di de ou? Gade yon ti pèp. Men ou pap di m sa m di an? Ou pap di m sa m di an? Ou konn sa w di an. M pa oblije ap repete pou w ap di w sa w di a, sa w pa di ankò. Sa w di a w deja konnen l. Ou konnen sa w di a. Jezi. M se yon moun m pè pwoblèm wi. E vre. M pè pwoblèm. Ou pè pwoblèm w ap mache pale moun mal? Men kisa m di de ou? M ap pale w mal. Ou gen defo? Èske w gen defo? Ou pa fè moun? Lè moun pè pwoblèm, ou rete nan ou menm. Ou rete nan ou menm, ou pa mache ap Kòmsi ap lave non moun, ap pale moun mal, ap deglize moun. M alèz avè w. Di m kisa m di de ou a. Di m kisa m di de ou a. Mwen menm ou konn sa w di a, m pa oblije redi l ankò. M p ap repete sa w di ankò. Paske e pa tout bagay yon moun di. Ou konn kijan de zanmi viv? E pa tout bagay moun ap repete. Soufri. Ou konn kijan de zanmi viv? Si m di w yon bagay de ou, ou di m Betty, men sa w di de mwen an. Mwen menm m ap di w se pa t konsa m ap di w non se pa t konsa m te di l. Alò, ou rete, wi, ou di bagay, ou pran pòz timoun ou, men ou pa timoun e nou de granmoun. Èske timoun ou ye? Jiskaprezan m pa di m timoun. Men mwen menm nan mwen menm m konnen sa ke w di a, ou konnen sa w di a. Si w konnen sa w di a, m pa oblije pral nan repete ankò paske gen bagay ki fin pase ou pa oblije al nan repete l ankò. M pa bezwen pral repete bagay sa ankò. Ou wè si w pa di m sa m di a, m ap vire do m, m ap kite lakay ou a. Ou mèt ale. E se si m p ap janm pale ansanm avèk ou ankò. Ebyen wi. La m ap konsidere m gen yon sèl grenn zanmi. Ou wè sè Mari, si m fè l yon bagay li di m men sa m fè l la. Mwen di l m p ap fè l ankò, m pale ansanm avèk li, nou tounen nan nou menm. Men ou menm, ou aji tankou yon timoun piti. Ebyen se Èske se yon timoun piti ou ye? Ebyen se paske, se paske m pa vle nan pale, kòmsi m pa vle nan ipokrit ansanm avè w, sa fè m di w konsa. Men ou nan ipokrit ansanm avèk mwen. M pa nan ipokrit avè w paske m di w konsa, paske m pale w de sa ou di avè m. Ou t ap di m konsa men sa m di an. Depi lè m parèt la ou t ap di m Betty men sa ou di. Mwen menm m pa di w men sa m di a, se paske m konnen ou konnen sa ou di a. Men kisa m di? Sa w di a ou konnen. Se ou k di l, se ou k pale, ou konn a kiyès ou pale. Manti w fè, m pa di anyen de ou. Manti w fè. Manti w fè. Bon ou konn a kiyès ou pale. Ou konnen ki sa w fè. M pral lakay mwen. M pral lakay mwen. Mèsi tande. Mèsi. M pral lakay mwen. Ou wè si w pa ka di m sa m di a, m pral lakay mwen wi. M pral lakay mwen. Pase mwen menm m pa aji konsa, mwen menm se granmoun mwen ye. Menm ke wotè w wè m ye la se granmoun mwen ye, m gen wi avèk non. Si m te di yon bagay, m t ap kanpe nan boul figi w mwen di men sa m di an. Pase mwen menm m konnen m pa di anyen mwen menm. M konnen m pa di anyen. Tande, non sèlman e pa tout bagay ou fin di yon moun w ap ka gen kouraj pou kanpe devan l pou di ou te di l tou, epi sa pral depan tou de kòman amitye w te ansanm avèk moun nan. Ou avèk zam nan men w? Ou avèk zam nan men w? Bon ou pa gen zam nan men w e pa djab ou ye, menm ke m te di yon bagay de ou, m ap di men sa m di an, e ou se yon lach machè, ou se yon lach. Aprè jodi a ou p ap wè m lakay ou ankò tande, ou p ap frenk wè m lakay ou ankò. Ou p ap frenk wè m lakay ou ankò. Timoun. Vini, vini, vini cheri, se ton prank. Se ton prank. M te di m te gen pou m te pran jodi a. Men kamera. Men kote m te kamera? Ki kamera sa? Pa fè m sa, pa fè m sa. Kot kamera? Men kote m te sere l, men ni. Men kamera, men ni. Men kote m te sere kamera. Oh oh! E nan sa w pran m la? E nan sa w pran m la? M pa renmen sa non. Ou gentan fè m fache, ou gentan fè m fache non. M pa dakò bagay sa. W ap di m di, e bagay m pa janm fè non. Team Sandra! Se bagay m pa janm fè Sandra, ou gentan fè m nève amò la wi. M te di w m te gen pou prank ou. Kòm m tande moun pa janm ka pran nan prank, eben mwen m te di m te gen pou prank ou jodi a. Eben m prank ou, m pran w. Team Sandra. Fi a gentan fè m fache la wi le pèp. Fi a fè m fache on ne peut plus wi. Ah. Antouka m prank li timoun paske m te di moun pa ka pran nan prank. Ebyen mwen Paske se sa m konnen m pa konnen m di anyen. Se nòmal pou m lite ansanm avèk fi an la m gentan fache pou m mouri. Team Sandra baw baw. Pa bliye ou menm ki te enjoy de ti prank sa. Kite yon kòmantè. Di pwochèn fwa a ki prank ou ta vle nou vini avèl pou ou. Pa bliye bay videyo yon like, abòne avèk chanèl la. Baww! Ou gen lan kòw.